Nan lavi, gen anpil bagay nou souvan fè e pratike yo, men pafwa nou pratike yo d'une manière négative e pafwa tou nou pratike yo d'une manière positive, men san rann kont efektivman le bienfait de cela oubyen le malfait de cela. Donk, pou rezon sa, jodi an, nou vini avèk plizyè bagay ke w dwe kiltive nan lavi w etanke être humain. Se pou sa nou pral prezante w anpil, anpil bagay k ap ekstrèmeman fè w byen e ke petèt ou te konn mal itilize yo, men konsa tou ou pral aprann konnen yo. Non sèlman ou pral aprann konnen yo, ou pral aprann ba yo enpòtans e ou pral aprann konnen tou kòman ou dwe itilize ou menm menm kòm yon être humain. Ke w se kretyen, ke w se payen, tout sa yo y ap bon pou ou, pou lavi espirityèl ou, lavi moral ou, lavi sosyal ou, sou nenpòt fòm. Se pou sa nou pral prezante videyo sa aprèmidi an, oubyen maten an, tou depan de lè ke w ap tande nou e gade nou. Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a nou chak, zanmi, fanmi, fanatik D-Mike Optimiste ki abitye swiv nou e ki abitye tande nou nan videyo nou yo, ki abitye sipòte nou, nou di w yon gwo kout salitasyon trè espesyal a ou menm. E byenvni sou chanèl sa pou ou menm ki retwouve nou pou la premyè fwa, ki apèn tonbe sou chanèl lan, ebyen n ap swete w deja byenvni ankò. Epi, abòne avèk paj lan, abòne avèk chanèl lan, kite yon kòmantè, pataje pou nou, epi n ap kontan pou w avèk nou nan fanmi sa. Pa bliye toujou aktive klòch notifikasyon an, konsa lè nou lage yon videyo, YouTube ap notifye w videyo sa e w ap deja rejwenn li. E pa bliye nou toujou vini avèk de kontni k ap bon pou ou sou tout fòm. Se pou sa jodi a nou pral prezante w tou sa ki nan vin la yo. Premyèman, n ap prezante w les 4 choses importantes et nécessaires ke w dwe genyen nan lavi w pou viv. Nòmalman, sa yo ou pral bezwen pou pratike yo. W ap bezwen pratike yo, m mande w silvouplè, prete m atansyon w pou tande epi mete an pratik. Pran ti chèz ba w, ou pral vide bagay sou ou. Pandan m ap kite w nan yon ti poz pou w ka abòne ak chanèl la epi pou w pataje avèk nou. Mèsi. Nou retounen aprè poz lan, epi n ap fè swivi videyo a. Les 4 choses à pratiquer dans la vie. C'est les 4 premières choses à pratiquer dans la vie. Si nou di les 4 premières, sa vle di gen yon dezyèm, gen yon twazyèm, gen yon katriyèm, gen yon senkyèm, gen yon sizyèm. Men m ba w les 4 premières. Les 4 deuxièmes, les 4 troisièmes, les 4 cinquièmes, quatrièmes, les 4 sixièmes. Ok? M panse w byen konprann. Donk, dans la vie, il faut pratiquer c'est ce qu'on appelle le courage. Kouraj. Lè n pale de kouraj, se pa yon kouraj kòmsi se pou w fè fòs avèk yon lòt fòs oubyen pou leve yon bagay, kòmsi fòk ou gen fòs pou fè l, pou leve sa w ap leve a, swadizan yon chay kèlkonk. Se pa de kouraj sa ke nou vle pale efektivman. Men nou vle de pale de yon kouraj yon moun ki gen volonte pou fè tèl bagay. Sa vle di, m chwazi pran yon desizyon, enben fòk mwen gen kouraj pou m pouswiv desizyon an. Fòk mwen gen kouraj pou m viv de sitiyasyon ki petèt parèt e konplike pou mwen, ki petèt parèt kòm yon anbara, ki petèt parèt tou kòm yon bayè de fwon. Enben, ou oblije aplike le kouraj. Pa egzanp, Si n ap di avèk moun k ap viv nan Repiblik Dominikèn yo, se yon moman de kouraj ke l ye. Se yon moman de kouraj paske nou nan yon moman de soufrans, yon moman de tristès. Ebyen, nou pa konnen si pou nou monte, si nou desann, nou pa gen a ki, nou pa gen reponn. Donk, nou pa wè kiyès ke nou ka rele. Ou bezwen le courage. Le courage, se pou sipòte avèk sa k vin sou wout ou. Kouraj, se pou sa ki vini pou detounen w nan wout la. Ou bezwen le courage pou yon bagay ki petèt vini, ki pou nwi lespri w, ki pou desann moral ou. Ou bezwen avoir le courage pou kapab sipòte yo. Paske nan moman la aktyèlman, gen anpil moun ka fè tèt yo mal. Gen anpil moun ki santi yo nwi. Non sèlman ou pa ka ale lakay ou an Ayiti, epi pou wè w ap pase mizè nan lòt peyi, kote ou pa ka sòti, ou pa ka manje, ou pa ka al travay. Donk, ou bezwen le courage. Ok? M p ap di twòp bagay anndan l, men ou menm, w va kiltive l e pratike le courage. Dezyèm choz ke n ap genyen nan 4 premyè pwen yo, ou bezwen sa k rele la conduite. Konduit se yon fè nòmal. Sa vle di, pou yon moun kapab gen yon bòn konduit, ebyen se depan de frekantasyon yo, tou depan de atitid ke w genyen, tou depan de konpòteman ke w genyen, tou depan de tras ke w ap swiv, ki kapab fè ou genyen yon bòn konduit. Sa vle di, gen de bagay imoral ou dwe evite yo pou kapab gen yon bòn konduit, sitou dan la sosyete ke n ap viv la jodi an. Ebyen, si yon moun pa gen yon bòn konduit, menm jan bagay la vini an Ayiti, se toujou bwa kale. Sa vle di gen de konpòtman ke w dwe afiche ki pwòp o zye de sosyete a, pou yo kapab gade w kòm yon bon moun, kòm yon moun serye, pou yo pa gade w nenpòt ki, pou yo pa gade w nenpòt kijan. Donk, ou dwe itilize sa k rele la conduite. Konduit lan tou, li soti avèk la senserite tou. Li melanje avèk sa yo, li melanje avèk respè, li melanje avèk yon pakèt lòt bagay. Donk, ou menm ou kapab fè plis etid de sa, e petèt w ap konnen plis de sa tou. Pou twazyèm nan, ou bezwen sa k rele pasyans. Pasyans lan, se kisa ke l ye? M ap jis ba nou eksplikasyon de pasyans. Men se pa paske m pral ba w definisyon an. Men atravè de eksplikasyon an, ou menm w ap tou retwouve definisyon an. Pasyans lan se kisa? Pa egzanp, nan sa n ap viv nan Repiblik Dominikèn nan, pou moun k ap viv Sendomeng yo, w ap wè gen moun k ap toujou di w pran pasyans, pran pasyans, sa va chanje, sa va chanje, pran pasyans. Sa vle di, li mete w nan yon moman de reziyasyon. Ou oblije ap reziye w atravè de sa k ap pase a pou pran pasyans ke li pral chanje. Pa egzanp, ou nan yon pwoblèm, ebyen, w ap priye Bondye pou w kapab jwenn solisyon. W ap toujou jwenn de moun k ap ankouraje w, pran pasyans, sa gen pou l chanje. Pran pasyans, Bondye ap delivre w kanmenm. Pran pasyans, bagay yo va chanje yon jou. Ebyen wi, se sa pasyans lan ye. Pasyans lan li mande yon lanmou, li mande pou gen imou, li mande pou gen yon bon eta de refleksyon pou aprann reflechi e pa egzanp pou yon bagay ke ou menm ap aprann tou. Sa vle di si gen yon bagay w ap aprann, li mande pou gen anpil pasyans, depan de sa w ap aprann nan, pou w ka aprann li byen. Si w pa yon moun ki gen pasyans, ou p ap ka aprann. Si w pa yon moun ki gen pasyans tou, ou p ap ka gen, ou p ap ka tolere tou. Fòk ou gen pasyans ki pral mennen w bay la tolerans. E lè w gen tolerans, ou gen pasyans, l ap pèmèt ke ou reyisi avèk sa w vle a. L ap pèmèt tou ke w aprann tande moun, l ap pèmèt tou ke w aprann tann. Sa vle di pasyans lan, li jwe yon gran wòl nan lavi chak moun k ap viv. Li koute trè chè pou konnen sa k rele pasyans. M pa ba ou egzakteman twòp definisyon de pasyans lan, men m jis ba w kèk esplikasyon ki pèmèt kapab ou kab konprann ke pasyans li jwe yon gwo wòl nan lavi nou, nou sipoze gen pasyans pou n aprann yon bagay ke nou ta renmen aprann. Nou sipoze gen pasyans tou pou tann yon bagay ke w espere k ap vini. Pa egzanp, ou te fè Dye yon demand, ebyen fòk ou gen pasyans pou tann li reponn ou. Ou te ka depoze yon CV tou, fòk ou gen pasyans pou tann yo reponn ou. Oke? Ou ka fè nenpòt kòmand, ebyen fòk ou gen pasyans pou yo reponn ou. E m ap bay sa kòm yon ti poul, pafwa nou konn ale nan yon entèvyou epi mank de pasyans pèmèt ke ou pèdi entèvyou an, pèmèt ke ou pèdi tou sa ke ou ta pral genyen aprè a. Sa k pase, pafwa nou konn pa gen pasyans. Entèvyou a konn fèt tou nan pasyans tou. Pafwa ou ka al nan yon entèvyou la epi moun ki pral entèvyouwe w la, li deja nan espas lan, oke, moun nan deja nan espas lan, Kounye a l ap eseye chèche pou l wè pasyans ou, pou l wè pa egzanp si se yon travay ki ta pral ba ou, pou yo wè èske w ap gen pasyans pou fè travay lan. Donk, pafwa nou konn pa gen pasyans. Nou konn di nou pa ka tann ankò. Yo te ba w 30 minit ke w dwe rive, epi w rive a tan, kounye a w gentan wè l gen inèdtan ap pase, yo pa ko janm di w anyen. Sa vle di, ou bezwen gen anpil pasyans tou. Paske yo konn entèvyouwe w nan sans sa a. Moun nan gendwa pa janm di w anyen, li itilize yon stil konsa pou l wè èske w genyen pasyans lakay ou. Lè w gen pasyans, w ap aprann pran swen moun. Lè w gen pasyans, w ap aprann konnen kòman pou tolere moun e pou viv avèk moun. Donk, pasyans lan, li jwe yon gwo wòl nan lavi nou chak. N ap pati avèk katriyèm pwen an ki se la senserite. Depi w wè senserite, ou wè li soti nan mo sensè. Donk, lè w sensè, ou jis, li pèmèt ke ou gen anpil respè. Li pèmèt ke anpil moun respekte w. Li pèmèt ke ou rive pi lwen nan sosyete a tou, e li pèmèt ke plis moun fè w konfyans. Donk, lè w sensè nan tout sa w ap fè, sa vle di ou yon moun ki entèg. Ou respekte tèt ou, ou respekte sa k pa pou ou, ou respekte sa ou pa dwe manyen. Donk, lè ou gen sa k rele la senserite, li pèmèt ke w ale pi lwen e plis moun fè w konfyans tou. Paske senserite a, li jwe yon gwo wòl nan lavi èt imen. Bay sa anpil enpòtans, la senserite. Gen moun ki panse ke senserite a, li gen yon sèl limit. Men poutan senserite li ilimite. Li ilimite, se nan tout bagay. Nan tout bagay, ou oblije sensè. Ok, nou pral pase avèk les dezyèm 4 choz ke ou dwe genyen e konnen nan lavi ou etanke èt imen. Les dezyèm 4 choz, nou sot ba ou les premyè 4 choz e kounye a n ap prale avèk les dezyèm 4 choz. Nan dezyèm 4 choz lan, premye bagay la li dwe sa k rele mansonj ke ou dwe evite. Evite. Le mensonge. Genyen envite, genyen evite. Evite se yon bagay ke w pa dwe kole sou li. Se yon bagay ke w dwe elwanye w de li. Men envite, se lè w fè yon envitasyon avèk kèlken pou vini bò kote w oubyen w prale tou. Ok? La n ap pale de evite. Evite yon bagay, se jis pou fè de prekosyon. Evite yon bagay, se jis pou pa tonbe nan tchouboum. Evite yon bagay se jis pou non w pa site mal. Sa vle di, nou dwe evite sa k rele le mensonge. Pa fè manti sou pèsòn. Pa fè manti sou pwòp tèt ou tou. Pa bay manti pou kapab genyen sa. Pa bay manti pou kapab retire tèt ou nan yon bagay. Men di laverite. E laverite li mache avèk la senserite. Se lòt sa, lòt pwen ke m te touche talè a. Donk sa yo, li bon pou konnen yo. Evite le mensonge. E dezyèm nan, se kisa? Parès. Pa fè parese. Ou dwe aprann travay. Ou dwe aprann kreye. Sispann gade sou lòt moun ki petèt itilize de manyè negativ pou yo kapab viv. Lè n pale de manyè negativ, sa vle di moun ki petèt nan vòl, moun ki petèt ap fè koutaj, moun ki petèt ap fè sa k rele magouj, donk pou yo kapab rantre mwayen ekonomik nan pòch yo, evite sa tou. Pa fè l, men pito chèche travay. Si w parese, w p ap manje, paske Labib di ou dwe manje avèk sa a. Ok, wè? Sa a, ou dwe manje avè l. Lè w pa parese, l ap pèmèt ke w genyen, e w ap toujou genyen. Katriyèm nan, se wont. Evite lawont. Lè nou wont, pafwa, gen bagay nou pa vle aprann. Gen bagay tou ke nou pa vle fè. Pa egzanp, gen moun ki ta renmen fè yon komès la, li gen dwa santi ke komès la twò raz, li pa ka fè l. Li wont pou l fè l. Oubyen tou, li jwenn yon travay la, li twouve travay sa twò raz pou li, li pa ka fè l, li wont pou l fè l, paske l se yon gwo sesi, l yon gwo sela. Lè n pran egzanp yon moun k ap travay nan mason, se yon bagay k ap sal kò w. Moun nan ka santi li twò raz, li pa ka al travay nan sa. Men non, retire sa lakay ou. Retire wont lan lakay ou. Ou pa dwe wont pou fè, pou travay, pou kapab mete kòb nan pòch ou. Ou pa dwe wont pou travay pou kapab pran swen kò w. Men, ou dwe mete w nan pozisyon pou retire lawont lakay ou, kèlkeswa sa w jwenn ki ka rantre kòb, ebyen, fè l. Ok? Ou ka wont si se yon moun ki ta chwazi fè w wont la. Pa egzanp, ou ta nan yon piblik, epi yon moun ta chwazi obsève w mal, moun nan ta chwazi pale avèk ou dwòl, la a, ou ka wont. Sa se yon lòt bagay. Men wont pa w la, retire l lakay ou, pa itilize wont lan kòmsi ki te kapab itil ou, epi ou chwazi mete l nan ou. Non. Detounen w de sa. E katriyèm nan ki se vòl. Vòl, li gen de sans de vòl. Gen vòl ki se vòl vwayaj, yon moun k ap vwayaje. Gen vòl ki se vòlè. Epi gen vòl tou ki se vòltaj, an dizan sa w konn wè nan batri yo, bagay sa yo. Men n ap pale de vòl ki se vòl, ki se vèb vole a. Sa vle di, pa manyen sa k pa pou ou. Pa pran sa k pa pou ou. Lè sa a, w ap onèt nan sosyete a. E ou p ap pase wont tou. Paske lè w pran afè moun, moun kapab fè w wont si yo kenbe w ak sa w pran. Si yo pa kenbe w, ou lib. Men depi yo kenbe w, kounye a ou pral wont. Se lè sa wont lan vin pral parèt lèd pou ou. Lè sa l p ap bon, li nan sans negatif. Donk, evite de pran sa k pa pou ou, evite de manyen afè moun, e konsa, w ap ka viv pi byen nan sosyete a, moun ap plis fè w konfyans, moun ap apresye w, e w ap gen anpil zanmi tou, e w ap wè kòman w pral fè siksè tou nan tou sa ke w ap fè paske moun ap toujou renmen kole sou ou e moun ap toujou renmen tande w. Lè w ap pale, moun ap toujou renmen apresye w, moun ap toujou renmen pran konsèy ou paske ou pa gen yon non konsa ki se voleur. M p ap di vòlè non, men voleur. N ap fè swit. Ok, pou nou fè swit avèk twazyèm les quatre choses nou bezwen a byen kontwole. Les twazyèm kat choz ke nou bezwen a byen kontwole pou vi imèn nou. Premye a se kisa? Langaj. Ou bezwen kontwole langaj ou. Sa vle di, de fason ke w ap pale avèk yon moun, de fason ke w ap adrese ak yon moun, ou bezwen itilize yon bon langaj. Yon fason pou moun nan pa santi ke li blese atravè de fason w ap pale avè l. Paske gen bon langaj, gen move langaj. Donk, lè w itilize bon langaj pou pale avèk yon moun, moun sa ap plis santi li fyè e li byen pou l tande w. Paske gen moun, langaj li tchak, jan n konn tande bagay yo, langaj li bawòk, kòmsi lè l pale, li pale pou l tou blese. Lè l pale, li pale pou l tou kraze brize. Se sa k fè nou konnen anpil fwa, lang yon moun konn tiye moun, lang konn sa k konn tiye moun, lang konn detwi. Donk, e menm nan yon konsèy ke w ap pote pou yon moun, si ke ou pa itilize yon bon langaj, donk moun nan kapab pran sa mal. Se sa k fè lè w ap pale tou, il faut éviter de utiliser un ton ki petèt kapab deranje. Sa vle di, le ton fait la chanson, de fason ke nou abitye tande moun yo di kòm nan pwovèb, ton kapab fè chanson. De fason ke w pale a, li kapab rann moun nan mal, men konsa tou li kapab rann moun nan byen tou. Sa vle di ou dwe kontwole langaj lè w ap pale pou pa blese, pou pa twomatize moun. Ou dwe gen yon bon langaj ki swav, ok? Ou dwe gen yon bon langaj ki ka swanye. Langaj ou dwe ka eseye geri lè blesan. Donk, pafwa ou ka blese yon moun, men gen manyè tou ou kapab geri moun nan e avèk langaj ke ou te mal itilize a. Fason ou te pale dwòl lan, ou ka tou geri moun nan touswit wi, men il faut bien savoir de fason ke ou dwe abòde yon moun lè ou blese l epi pou geri l. Donk, sa li ekstrèmman enpòtan pou kontwole langaj ou lè w ap pale pou pa brize kè moun. Donk, dezyèm bagay la se sa k rele la fréquentation. Donk, frekantasyon se ki tip de moun ke ou frekante nan sosyete a. Ki tip de kote, ki tip de lye ke ou frekante nan sosyete a. Donk, la fréquentation li vrèman enpòtan pou w konnen kiyès ke ou ka frekante. Donk, ou pa ka genyen nenpòt moun pou zanmi w. Ou pa ka frekante nenpòt bar, ou pa ka ale nenpòt ki kote, ou pa ka frekante nenpòt lye. Donk, gen de mezon ke ou pa ka frekante. Li pa pou ou. Sa vle di, ki tip de moun k ap viv ladan l? Èske ou ka ale la, èske ou pa ka ale la? Donk, ki tip de moun ki ka zanmi w tou? Èske moun sa yo ki nan antouraj ou oubyen ki zanmi w ka pote yon konsèy pou ou? Èske si w nan yon sitiyasyon ke moun sa yo ka ede w? Ki jan de bon konsèy ke moun sa yo ka ba ou pou w retire w nan yon sitiyasyon? Sa vle di ou pa ka gen nenpòt ki jan de zanmi pou frekante. Donk, nan frekantasyon an, li vrèman laj, se pa tout moun ke w ka frekante kòm zanmi. E m ap di w sa, bon, ok, sa m t ap di a m p ap di l, paske gen anpil moun k ap tande m nan videyo a, petèt m pa vle di yon bagay ki ka deranje yon moun, men nan frekantasyon, gen moun ou pa ka frekante. Pa egzanp, yon moun k ap fimen, èske moun sa a, si mwen menm m pa fimen, èske m ka frekante moun sa a kòm zanmi? Non, li pa ka zanmi m paske nan liy ke l ye a mwen m pa ladan l. Sa vle di li konn fimen men m pa konn fimen. Donk, yn fwa ke m ta chita nan menm baz ak moun sa a, donk m sanble avèk sa l ap fè a. M sanble avèk sa li menm li pratike a. Donk, si ke m pa manyen zam, ebyen m pa ka frekante yon moun ki ap manyen zam ilegal. Sa vle di, lè m pale de ilegal, yon moun ki pa yon polisye, ki gen yon zam nan men l. Donk, m pa ka frekante moun sa, li pa ka zanmi m. E konsa tou, moun sa te ka zanmi m ayè, men jodi an, li pa ka kontinye zanmi m. Moun sa k ap fimen te ka zanmi m ayè, men jodi a, li pa ka kontinye zanmi m paske li gen yon lòt frekantasyon ke l fè, ke mwen menm m pa ka aplike avè l. Donk, sa a, nou bezwen evite de frekante nenpòt moun nan vi nou pou ke nou kapab gen yon bon vizaj e yon bon konpòteman nan sosyete kote n ap viv la. Ok, e pou nou fè swit avèk twazyèm nan, ki se sa ki rele franchiz. Franchiz la, se yon sistèm de komèsyalizasyon de pwodui. Pa egzanp, yon moun ki gen yon antrepriz e li bezwen genyen sa k rele yon franchiz, kòman l ap prezante pwodui l lan, kòman li mete l pou l kapab fè pwodui sa rive nan nivo de vant ke l vle a, ki tip de sa ke l dwe anplwaye pou l kapab pèmèt ke li fè sa k rele franchiz nan pwodui sa oubyen nan antrepriz lan. Donk, e se yon bagay tou ki fèt de manyè jiridikman, sa vle di ou bezwen genyen yon bòn franchiz. Yon fason, si w ap prezante yon pwodui, ebyen ou bezwen genyen de bon pwodui kalite, donk gon fason ke ou dwe mete l epi ou kapab pèmèt rive atenn avèk de pwodui sa ke ou genyen w ap vann swa nan antrepriz lan oubyen nenpòt ki fason. Sa vle di nan nenpòt bagay lan tou. Se pa sèlman antrepriz, men nenpòt lòt sa ke w ap fè ki pa petèt yon antrepriz, men ou bezwen genyen de bòn franchiz yon fason k ap toujou mennen w vè la reyisit. Sa li trè enpòtan pou nou kiltive sa lakay nou, sa ki rele franchiz. E nou pale de karaktè. Karaktè ki se katriyèm etap la nan les quatre choses à bien contrôler. Donk, non, ok. Dans les quatre choses, ok, sa mande pou kapab genyen yon bon karaktè. Bon karaktè lan tou, li fèt sou plizyè fòm. Sa vle di, pa egzanp, m kapab gen yon karaktè ki si, jan moun yo konn abitye di l la. Entèl gen yon karaktè ki si. Sa vle di, entèl pa gen yon karaktè ki pèmèt ke li ka atire moun sou li. Entèl pa gen yon karaktè ki pèmèt ke li ka rale moun sou li pou moun anvi abòde l. Men, gen karaktè tou ka genyen tou, ou pa dwe gen yon karaktè ki twò, e ki kapab pèmèt yon moun pa ta dwe abòde w, men konsa tou dwe gen yon karaktè tou ki dwe yon fason pou moun renmen pale avè w, pou moun kapab toujou mande w konsèy. Gen moun depi w wè karaktè l sèlman, ou tou wè moun nan sanble avèk yon lyon. Sa vle di, konpòtman moun sa, jan figi l ye, jan fòm li ye, ou deja wè moun sa, ou pè pou w apwoche l. Ou pè pou ta poze l yon kesyon. Men pafwa, se pa vre. Ou ka wè moun nan karaktè l sanble avèk yon karaktè lyon, men poutan moun nan l genyen yon konpòteman de mouton. Sa vle di stil moun nan, poutan se yon konpòteman de mouton l genyen. Sa vle di se karaktè moun nan ki ka konsa. Ou pa oblije pè moun nan nenpòt kijan, petèt ou ka pè pou abòde l, men poutan moun nan gen yon bon konpòteman, men se jis karaktè l ki parèt nan yon sans ki petèt fè w pè moun nan. Sa vle di, ou dwe konnen, ou dwe genyen yon bon karaktè pou w kapab abòde e pou moun ka abòde w tou. Menm si pa egzanp ou ta ap vann nan yon antrepriz oubyen nan nenpòt sa w ap fè. Pa egzanp, w ap vann oubyen w ap prezante yon pwodui oubyen tou gen yon fòmasyon ke w ap fè. Donk, fòk ou gen yon bon karaktè pou moun k ap tande w la anvi tande w. Pou kliyan k ap achte nan men w nan anvi achte nan men w. Sa vle di ou dwe gen yon karaktè pou kapab amne moun sa a vè ou menm. Donk, karaktè la li si enpòtan nan lavi nou menm ki se èt imen pou ke nou genyen l e kiltive li. E m kapab di, l ap fè de bòn wout avè w lè w gen yon bon karaktè. Donk, m pa vle di twòp bagay sou yo, men nou menm n ap eseye chèche plis de sa yo, chak samdi la nou ka note yo, epi chèche plis konesans de yo. E n ap pase avèk les quatre choses à ne pas oublier. Donk, sa se katriyèm etap lan, ok, katriyèm nan, les quatre choses ke nou pa dwe janm bliye nan lavi nou kòm imen. Se kisa premyè choz lan ye? Se byen lapriyè. Nou konnen lapriyè se la kominikasyon dirèk avèk Dye. Donk, ke w se payen, ke w se kretyen, donk ou bezwen toujou itilize sa k rele lapriyè, paske se yon fòs ke w ap chèche. Kèlkeswa sa w ap priye a, m pa bezwen konnen si se Dye w ap priye oubyen si se lòt fo dye yo, kèlkeswa sa w ap priye a, donk ou gen yon rezon pou fè l. Li enpòtan pou fè sa paske gen yon fòs ke w ap chèche. Kèlkeswa kote w jwenn fòs la, se pou ou l ap bon. Men ou bezwen fè sa, ou pa dwe rate lapriyè. Sa vle di nenpòt lè ke w ta chwazi mete kòm yon moman pou lapriyè, fè l. E pa bliye lapriyè lan tou, se pa lè w ap priye ou ka fè 30, 50, inèdtan, 45 minit w ap priye, ou priye. Non, se pa sa ditou. Ok, se pa sa ditou. Men gon metòd ke w dwe anplwaye. Gen sa k rele la douceur. Ou dwe itilize lè w ap priye. Donk, si w ap priye yon gran Dye, ok? Donk, si w ap priye yon gran Dye, ebyen gen yon manyè, gen yon fason ke ou dwe apwoche de Dye. Pa egzanp, gen moun k ap priye, petèt moun nan, li pa menm swanye de priyè lan. Li pa itilize la douceur, li pa itilize yon sajès nan priyè la. Imedyatman l kòmanse, l kòmanse fè gwo bri nan tèt Bondye, a moun l ap pale a, l kòmanse ap pale tankou de moun ki nan kont, de moun ki nan batay. Men non, itilize la sajès, itilize la douceur. Ou dwe gen sa w lakay ou, yon fason pou lè w ap priye, pou priyè la ale pi byen. Donk, nan yon moman, ou ka vin rive yon moman priyè a kòmanse pran etalaj, li kòmanse pèmèt ke w vin pale pi fò, ebyen, se lè sa a tou ou kòmanse santi gen de fòs k ap rantre sou ou. La a pa gen pwoblèm. Men dan le kòmansman, ou dwe swanye priyè a. Ou dwe fè l avèk sajès. Se pa nan batay ke w prale. Se pa nan goumen ke w prale. Se pa manchèt ke w ap prale. Il faut le soigner. An nou kite sa. Pral pran dezyèm nan, ki se le pardon. Anpil fwa nou pa vle kiltive sa k rele padon. Nou souvan e pa padone. Ok? Nou konn pa vle padone defwa. Ban m fè ti gade. Ok? Anpil fwa nou konn pa vle padone. Men jodi an, mwen vin di w itilize le pardon. Lè w padone, Dye ap padone w tou. Menm jan li di nan liv Matye a, chapit 9 lan, vèsè 6 yo konsa, li di, Pardonne-nous comme nos offenses et nous aussi nous leur pardonner. Sa vle di, menm jan ou mande Bondye pou l padone w la, ou menm tou ou dwe aprann padone. Ok? Ou dwe aprann padone paske pa gen nan youn ki jis. Pa gen nan youn ki dwat. Donk, lè w konn padone, w ap jwenn moun padone w tou. E l ap yon byenfè pou ou paske w gen padon. Lè konsa, moun ap renmen w. Moun ap renmen viv avè w. Lè pa egzanp ou fè yon erè, ou dakò moun wè erè lan, ebyen, ou menm tou, ou dwe konnen erè de yon lòt ka rive tou. Lè sa w bezwen konn sa k rele padon an. E m vle w konnen yon bagay, padon enjisteman. Donk, se pa sijè de padon m ap trete. Ou dwe konn sa k rele le pardon injustement. Si w ta renmen konn sa pli byen toujou, menm sou menm chanèl sa, chèche anndan chanèl la. Al nan lis videyo, epi chèche anndan chanèl la w ap wè kote m trete yon sijè sur le pardon. W ap konnen plis detay de padon. Donk, lè w aprann padone enjisteman, se yon gwo fè nòmal. Pa egzanp, m konnen gen yon pwoblèm ki pase m avèk entèl, men se entèl ki antò. Mwen menm m pa antò. M chwazi dakò ba l padon, epi mwen menm m pran tò a. Se sa k rele padon enjisteman. Ou dakò pran tò, epi w bay entèl rezon. Donk, lè w ba l rezon an, se jis pou ka evite diskisyon an li pwolonje. Se jis pou evite pwoblèm nan pwolonje. Paske jan pwovèb la di l la, ti bouton se li menm ki mennen chemen maleng, pou moun ki konn bon kreyòl la. Se sa, li ka mennen chemen apse. Lè ke w aprann padone, non sèlman enjisteman, epi tou, padon enjisteman, se pa tout moun ki kapab fè l. Men, M toujou konseye moun, sitou moun k ap viv an koup yo, lè w aprann padone jisteman l bon pou ou anpil. Pa egzanp, fi a ou konnen l renmen pale anpil. Souvan fwa, gen fi k renmen pale. Epi ou wè se li k pa gen rezon vrèman. Li pa gen rezon, ou dakò ba l rezon. Epi w pran tò a. Men kwè m si w vle, lè w kouche nan moman an sou kabann nan, ou pral ba l, ou pral chèche pran rezon w nan men l. Ou ka fè l, men gen metòd pou sa. Kite m pa antre la paske m pa nan liy sa a. Oke? E katriyèm nan ki sa k rele? Twazyèm nan ki se le partage. Ou dwe aprann pataje. Aprann pataje sa w genyen a moun. Aprann pataje konesans, menm jan m ap pataje konesans mwen avèk ou la. Donk, se yon pataj ke l ye. Aprann pataje ide w yo. Aprann pataje sa w genyen, sa w posede. Aprann a pataje. Lè w pataje, ou p ap janm grangou. Pa egzanp, menm jan w te konnen istwa de Bouki avèk Malis, m kwè Malis ki t ap vann, ki te gen yon bèf, li tiye bèf lan, enben l manje bèf la pandan 1 an. Epi Bouki menm ki mande Malis kòman l fè manje bèf li a pandan 1 an. Men Bouki pa t, li, alò avan l poze Bouki kesyon, li di Bouki, kòman w fè w toujou ap manje bèf, e li di Malis kòman w fè w toujou ap manje bèf la toujou, sa k pase? Enben Bouki itilize yon metòd, li pèmèt ke bèf li a dire l 1 an pandan l ap manje l. Bouki menm ki pa konnen kòman Malis te fè, Malis, Bouki tou, l al touye bèf li, mete sèl, sale l pou l konnen l pral ka manje l diran 1 an. Men lè l wè bèf la poko menm pase yon semèn, li kòmanse gate, bay move sant, bagay sa yo. Li vin nan gwo pwoblèm avèk Malis. Li di kòman fè Malis te manje pa l la, pa l la dire l 1 an l ap manje l, epi pa l la li menm li gate nan yon semèn. Enben sekrè a l pa t konnen l. Sa vle di bouk Malis te konn pataje. Lè Malis te konn pataje konsa l bay moun, enben chak moun sa yo tiye tou, enben moun sa yo toujou ba li, sa fè l toujou gen bèf l ap manje. Enben ou menm tou bezwen konn pataje. Lè w konn pataje, demen ou p ap nan grangou. Demen ou p ap nesesite yon bagay. Gen yon bagay ou ka nesesite epi ou jwenn yon moun ki pote l ba ou paske w abitye bay. Ou aprann pataje. Sa li ekstrèmman enpòtan pou gen sa nan lavi w kòm èt imen. Katriyèm choz la ki se le respect. Donk respè a li tèlman gra, li tèlman laj, li tèlman gwo, m pa ka pran twòp bagay ladan l. Men w konnen respè a li fèt sou plizyè fòm. Gen plizyè karaktè respè a li gen ladan l. Li gen anpil kategori anndan sa k rele le respect. Respè a li chita sou lalwa moral. Respè a li chita sou konpòteman anvè yon konjwen, konpòteman anvè yon zanmi, konpòteman anvè nenpòt ke sa l te ye a, respè a li vrèman fò. Pa sèlman lè w joure yon moun ou derespekte moun nan. Non, yon move rega, ok, yon move rega ka ba yon moun ou derespekte l. Yon fason de pale, ou derespekte moun nan. Yon repons, ou derespekte moun nan. Donk, respè a li si fò. M p ap di twòp bagay ladan l, men ou deja konprann respè kisa li ye. Ensuite, voici les quatre choses à cultiver. Les quatre choses à cultiver ki ekstrèmman enpòtan pou nou genyen nan lavi nou. Premye a ki se l'amour. Nou konnen l'amour se yon gwo fòs ke l ye nan mond lan. Sitou l'amour sòti du côté de Jésus-Christ. Depi lè l te dakò bay vi l pou limanite, li te dakò mouri pou nou, donk se yon lanmou ki te manifeste. Se pa nenpòt moun ki t ap fè l. Mwen menm e ou menm k ap pale jodi an, li t ap difisil wi pou n te dakò bay vi nou. Donk, l'amour, li koute chè. Lanmou se yon bagay ki vrèman fò e pwisan. Donk, ou bezwen kiltive sa k rele lanmou. Genyen lanmou lakay ou. Lanmou aprann ou padone. Lanmou aprann ou konn pale. Lanmou aprann ou genyen senserite. Lanmou aprann ou konn kiyès pou frekante tou. Lanmou tèlman fò, m pa ka di twòp. Ou konnen plis pase m. Kiltive lanmou. Dezyèm bagay la, ou dwe gen sa ki rele limilite. Imilite se aprann viv avèk moun. Aprann abese w. Aprann desann ou de wotè ke w santi w ye a. Lè w gen imilite lakay ou, li pèmèt ke w p ap soufri. Li pèmèt moun renmen w tou. Lè w gen imilite, li pèmèt ou konn kijan pou w pale ak moun tou. Li pèmèt ke ou genyen sa k rele souplès lan. Lè w gen imilite, li rann moun renmen w. Li rann moun apresye w. Li rann moun ba w plis respè tou. Imilite a li vrèman fò lè w gen l lakay ou. Li pèmèt ou ka reyisi pi rapid. Li pèmèt moun ka lonje men ba w pi rapid. Li pèmèt pwoblèm ou ka rezoud pi rapid. Li pèmèt anpil bagay anndan w. Lè w gen sa k rele imilite. Lè w dakò bese w. E menm jan Bib la di l lan, lè w bese w, Bondye ap monte w. Donk, itilize imilite. Donk, twazyèm choz lan, donk, twazyèm choz lan, se sa k rele lasajès. Ou bezwen pratike lasajès. Sajès avèk imilite se menm bagay. Se jis yon sinonim ke yo ye, se menm bagay. Pratike sa k rele lasajès. E lè w gen sajès, li mennen w pi lwen. Li fè w gwo moun. Li fè moun gade w a kè. Li fè moun ba w valè. Yo respekte w. Yo gade w kòm yon gran lè w genyen sajès. Men konsa tou, sajès konn detwi moun tou wi. Gen de fason ke ou itilize tèt ou avèk sajès ke w genyen. Gen moun tou ki pran w li pase w nan jwèt. Gen moun tou ki pran w li fè w fè tenten. Gen moun tou li pran w li. Pou n mete fen, nou t ap pale w de sajès lan. Donk, sajès lan, li koute anpil. Gen moun ki chwazi itilize sajès ou pou l fè w mal, pou l trete w mal, pou l met dlo nan zye w, pou l fè w kriye. Gen moun ki itilize sajès ou pou l rann ou twomatize, li blese w, li di w nenpòt ki, li itilize nenpòt mo pou ou, li mete w nan yon anbara, li mete w envivab, li mete dlo nan zye w tout jounen. Sa vle di, sajès lan, gen de faz ke w ye, ou oblije retire sajès la tou. Ou chanje de karaktè. Ou chèche karaktè si an, jan nou abitye di l lan, ou mete l nan vizaj ou. Yon fason pou afwonte. Paske gen de moun ki chwazi itilize sajès lan, ki kapab pèmèt ke ou pa janm santi w alèz, ou pa janm santi w byen. M vin konseye w jodi a, kenbe sa yo. Y ap itil ou. E m ap tounen a rès yo pou ou, pou n kapab fè swit videyo a. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Nou di w mèsi paske w t ap koute nou. E mèsi pou sipò w, mèsi pou pataj ou. Pa bliye toujou kite yon like nan videyo sa a chak fwa w fin gade l. Pataje l avèk yon zanmi, ekri yon kòmantè, konsa wa ede nou plis nan sa ke nou pa konprann. Paske nou tout nou youn la pou sèvi lòt. M ap sèvi w, w ap sèvi m tou. Mèsi, m ba w yon gwo akolad e m ba w yon gwo. M renmen nou tout. M renmen nou tout. Mèsi paske w t ap tande m. A la pwochèn nan lòt videyo. Ou te sou chanèl Ti Mike Optimiste.